pran plas silvouplè. Fanmi yo devan silvouplè. Fanmi yo devan. Ok, ok, chita an fanmi silvouplè. Mwen gen 6 an Chili. Pandan mwen Chili, gen aksè yo bay opòtinite depi w fè pitit nan peyi a, ou ka antre Etazini, y ap ba w TPS. Akoz de sa, mwen antre avè pitit mwen. Lè m antre, imigrasyon Etazini pran m, yo fè dosye pou mwen. Aprè, yo mete m nan yon sal pou m tann. Moun analize dosye m nan. Pandan y ap analize l, yo rele m pandan 2 fwa pou yo libere m. Aprè, yo tounen a dosye m nan, yo pa libere m. Aprè, nan demen maten, yo vini, yo site non m, yo transfere m yon lòt kote. Aprè, yo mete m nan avyon, yo di m konsa yo pral Florida avè m, yo pral jwenn fanmi m. Epi, lè m gade, m wè se Ayiti m vini. Soti Chili. San ke yo pa ban mwen lèt depòtasyon. Soti Chili rive Etazini, sa koute w konbyen kòb e konbyen tan sa te koute w tou? Bon, pou byen di w, sa koute nou anpil kòb. Ou pa gen yon estimasyon? Bon, petèt, pou mwen menm, li koute m 10 000 dola. Èske se ou menm ak tout fanmi w ki te pran wout la pou te ale? Tout fanmi m. Paske se fanmi yo mande. Etazini se fanmi, depi w rive ak fanmi w, y ap libere w vit. Ok, ok. Men kounye a la, ou rive Ayiti piske w pa t konnen yo t ap depòte w, e kisa ou konte fè? Èske w ap rete nan peyi a ou ankò èske w konte retounen Chili? Bon, pou byen di w, nou menm ki viktim de sa, se Leta ayisyen ki koz sa. Paske pa gen yon peyi nan mond lan pou pa siyen lèt depòtasyon pou yo depòte w. Leta ayisyen siyen depòtasyon pou nou, nou menm san nou pa konnen. Si ou di siyen depòtasyon pou nou? Wi, yo siyen depòtasyon pou nou paske yo pa ba nou lèt depòtasyon. Èske se otorite amerikèn yo ki di nou sa? Non, non. Yo fè dosye pou nou, yo pral libere nou, yo di nou yo pral mennen nou kay fanmi nou Florida, pandan nou menm nou wè nou Ayiti. Sa pa janm konn fèt. Eta peyi a ye la, m gen yon timoun, m pa ka leve l Ayiti. Ki laj timoun nan gen? M oblije ale. Ki laj timoun nan gen? Yon bebe 2 zan. M oblije ale. 5 an Chili, e sa te koute m, bon m pa fin raple m, kwè yon afè de 2000 dola konsa, li te koute m. Chè m p ap ba w manti, pou wout la, pou m fè l ale, li depanse 10 000 dola ameriken, an tou. Pa an tou non, mete l 10 000 dola anviwon, li ka menm plis menm. Konbyen tan nou pran nan wout pou nou te ka rive? Monchè, wout la se wout machin li ye, se pase pa Bolivi, Pewou, avèk Kolonbi, tout peyi sa yo, pou antre pa Panama. Men kote wout la gen pwoblèm ladan l, se nan sèlva, sèlva se vle forè a. Nan forè a, ou pral pase nan yon dlo. E la ki gen pwoblèm. Wout sa yo rele, wout sa rele wout mòtèl. Sa vle di ou pase la ou viv, ou se yon ewo. E konsa yo gade wout sa. An palan de Meksik. Alò, nou fè depa pou n al Meksik. Ok? Nou fè depa pou n al Meksik. Lè nou rive Meksik kounye a, n ap viv. N ap viv trankil. E pandan se tan, Ayisyen pa janm viv trankil vre. Ou konn kòman Ayisyen ye deja. Ou konprann? Kounye a la, yo ba yon libète kounye a la. Libète ke yo bay la pou tout moun antre sou fwontyè ameriken. Kounye a la, sa k pase? Gouvènman ameriken te gen pwojè la avèk. Bon, pa gouvènman ameriken. E pa gouvènman ameriken. Paske bagay la fèt, depòtasyon sa fèt ilegalman. Sa k fè w di l ilegal? Paske a minwi, yo sòti avè nou, y ap siveye moun pou moun pa wè nou. Lè yo vin nan èpòt la, se wout pa anndan y ap chache, y ap chache pou yo mete nou ale pou moun pa wè nou. Lè ke nou rele nan avyon di nou p ap desann, nou p ap desann, yo fè yon jan pou nou kalme nou, yo fèmen tout, yo fèmen bis yo avè nou, tout bagay. Yo menm bat medam yo menm, bat medam, bat mesye. Ou di yo bat medam, kiyès ki bat yo? Ameriken yo, ameriken yo, ameriken yo pran minòt, gwo minòt, fout medam yo kout minòt, mesye yo kout minòt, bagay tèt chaje. Nou rive Etazini, nou rive Etazini yo fèmen nou, pou nou ka, pou yo lage nou. Fèmen yo fèmen nou nan prizon, mete nou, fè nou 4 jou, 4 jou, 4 jou nan prizon, 4 jou san bwose, san benyen frè. Yo jis ban nou ti manje sèlman, dòmi atè kote, gad eta nou, nou sal, Nou konbyen, tout moun aprè, tout moun sal nèt. Èske ou gen, ou ka estime a konbyen moun, nou konbyen moun ki te ansanm? Monchè, m pap ba w manti, yo fè 3 bis rèd mare a moun. Gen 3 avyon, 4 avyon la. Paske pa sèl Ayisyen. Gen Gwatemaltèk tou, gen Gwatemaltèk, gen plizyè lòt nasyon. Ayiti kòman m pral fè pou m vire mwen, bon, se yon Ayiti m kite trè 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 lontan depi an 2013. Ok, m tèmine depi an 2012, non, 2011, 2012 m kwè wi. M kite Ayiti, bon, m pap rete Ayiti, m pap ka viv Ayiti paske m gentan bliye sistèm de vi ayisyen. Sa pa madanm mwen. Yo mare epi la sa touye m non frè m. Et après cette prise en charge, ces gens-là que vous voyez vont devoir être accompagnés jusqu'à la station de bus la plus proche, justement, accompagnés normalement d'un frais qu'on va leur donner. Par exemple, aujourd'hui, c'est l'OIM qui donne des frais de 10 000 gourdes. Mais je pense qu'à partir de demain, oui, par personne, donc à partir de demain, l'ONM prendra charge normalement. Donc ça veut dire quoi? Ces gens-là vont être accompagnés jusqu'à la station la plus proche pour qu'ils puissent regagner leur demeure et respectif, leur ville natale. Mais est-ce qu'il y aura un suivi par rapport à leur bien-être, s'ils arrivent Bien sûr que oui, parce que l'ONM dispose d'une direction technique à travers laquelle se trouve une structure de suivi. Vous voyez, donc ces personnes-là vont être enregistrées, comme vous pouvez le voir, et avec les numéros de téléphone, l'équipe de suivi, justement, va rester en contact avec la personne pour savoir vraiment quels sont d'accompagnement normalement qu'ils ont besoin, justement, et que l'ONM fera de son mieux. Non seulement pour ceux qui sont malades, ils vont être référés à des hôpitaux, vous voyez, mais pour ceux qui ont besoin d'autres supports, et là aussi, l'ONM prendra toutes les dispositions nécessaires pour qu'ils puissent faire le référencement. Et ce sont quand même nos compatriotes. C'est vrai que la situation est vraiment compliquée en Haïti, je vous le concède, mais cependant, puisque l'ONM est là pour accueillir les migrants de retour forcé, nos équipes seront partout, que ce soit à travers l'aéroport de Port-au-Prince, que ce soit à travers l'aéroport du Cap. Et laissez-moi vous dire qu'à partir d'aujourd'hui, on aura à recevoir trois vols, alors, trois vols au niveau de l'aéroport de Port-au-Prince et trois autres au niveau de l'aéroport du Cap. Donc ça veut dire que c'est six vols par jour que l'ONM aura à recevoir sur Haïti. Vous voyez? Donc nos équipes sont déjà mobilisées à travers tous ces deux aéroports-là, justement pour accueillir les migrants de retour forcé. Mais le problème, c'est que les gens n'acceptent pas le retour forcé. D'ailleurs, c'est la raison pour laquelle ils ont laissé le pays, parce qu'ils ne voulaient plus vivre Haïti. Donc ça veut dire de toutes les façons, même quand on disposerait normalement d'un centre le plus grand, le plus vaste au monde, le plus bien équipé au monde, ils n'allaient pas accepter parce que pour eux, Haïti, c'est l'enfer, Haïti, c'est le problème. Mais nous autres, nous avons le devoir, comme je viens de vous le dire, d'accueillir nos migrants dans la dignité et c'est ce qui est en train d'être fait. Auparavant, à mon arrivée, les gens restaient debout à se faire enregistrer. Mais aujourd'hui, non seulement ils attendent, ils ne sont plus exposés au soleil, mais aussi il y a des sièges, ils peuvent s'asseoir. Vous voyez? Et il y a quelque chose aussi qu'on leur donne à manger. Donc c'est pour vous dire que nous autres, au niveau de l'Office national de la migration, sommes très conscients de la situation et nous essayons de faire de tout notre mieux, justement pour venir en aide aux migrants de retour forcé en Haïti. À partir de mardi, ce seront vraiment six vols. Pour demain, on reçoit encore ici à Port-au-Prince, demain lundi. Mais à partir de mardi, on recevra non seulement à Port-au-Prince, mais aussi à l'aéroport du Cap-Haïtien. Écoutez, la police est formée d'unités. D'accord, moi-même je ne suis pas expert en sécurité, mais je pense que c'est la police nationale qui est présente à pouvoir nous accompagner parce qu'il y a une affluence de personnes, surtout des gens qui n'acceptent pas leur retour forcé au pays. Donc ça veut dire c'est normal à ce que la police puisse accompagner l'ONM. D'ailleurs, il n'y a pas seulement la police qui est là, il y a aussi le MSPP, parce qu'il y a une question de Covid-19 là maintenant qui fait rage à travers le monde. Eh bien, à travers MSPP, on va essayer de diagnostiquer les gens pour savoir s'ils sont infectés ou pas. Et automatiquement qu'une personne n'est pas infectée, elle pourra regagner facilement sa maison. Mais si, par exemple, il y a un doute, cette personne-là va être gardée par le MSPP. Donc ça veut dire aujourd'hui, c'est l'État haïtien. C'est l'État haïtien qui est en charge de la situation à travers ses différentes structures, principalement l'Office national de la migration, ONM. Est-ce que je peux prendre votre numéro de téléphone, s'il vous plaît ? Bien sûr que oui, après, je pourrais vous donner ça. Ils sont combien qui sont arrivés aujourd'hui ? Et aujourd'hui, on reçoit, bon, pour maintenant, on a 145, il y a deux autres vols encore à venir, donc ça veut dire qu'on aura deux fois 145 encore pour aujourd'hui. D'accord, mais merci. 145. Mais s'il vous plaît. En tout.